Mwen menm, m ap manje restiti a, m ap manje l. E pou m fè, m ap fè w wè. Mwen menm Jòj, Jòj la m pa pote Jòj la pou granmesi. E Jòj la pa ekri san S. Ou konnen tout taktik m ap anplwaye la pou m ka fè polis mare Wesly si se vre. Men sa w ap fè. M vle w pou mennen Chilove New York mwen kot Nadine. Li pa rete New York kay Nadine. Poukisa la? Bon, m pa bezwen di w sa, m gen bagay m ap regle. Mwen vle pou li New York kay Nadine. Alafen, Chilove menm se yon paspatou l ap ye? Bon, m pa bezwen di paspatou. Li sot lakay mwen, lakay ou, li sot lakay manman l, epi kounye a l pral New York. Poukisa la? Frè m! Pa di m ou tounen avèk papa pitit ou. Jan m wè nou deyò a, nou close konsa, imajine w, 2 ex pa ka close konsa. Paske m konnen depi w ex ou pa ka nex. Sa w di? Frè m, m pa konnen kisa w ap fè, dayè w konnen w pa ka mete m nan nenpòt bagay. Se kretyèn mwen ye e ou konnen m pa mele levanjil mwen, ou konnen m deja. Se pa pale m ap pale, pa lan bouch m ap di l. M pa konnen kisa w ap fè a frè m, w ap sèvi avè m pou m fè l. M swete se pa yon move bagay. Sè m. Wesly, kisa w fè Chilove? Cheri, pou m di w, m pa gen pwoblèm non. M aksepte, ou konprann? Wè, m ap di w sa jodi a. M ka pa ka genyen w ankò. Si m pa genyen w, Pè Jòj p ap genyen w. Sa fè m mal anpil nan kè m, papi cheri. Fò m voye w a New York kanmenm pou w al pase yon ti tan avè matant ou.